Wè, menm lè Sendomeng pa vle wè nou menm Ayisyen yo vre. Sendomeng pa vle wè nou, se vre. Mwen konnen sa m renmen, toutan nèg Ayiti ap fè kaka, nèg Sendomeng ap travay. Y ap evolye peyi yo pi byen. Wè kote m ye la a, nan yon mèt dlo m ye la a. Bagay yo rele teny Ayiti a. Wè 2010, lè tranblemanntè te pase 2010 Ayiti, Dominiken, Leonel t al Ayiti, li t al resevwa èd nan men tout lòt nasyon ki t ap voye pou Ayiti yo. Se ak kòb sa a li te kòmanse mèt dlo sa a, yon kote ki rele Nako. E ak kòb sa a li te kòmanse mèt dlo sa a, nan kòb li te pran. Paske Ayisyen se egare yo ye. Preval te sou palè a lè sa a, Preval se yon vòlè li te ye, e pa anyen li t ap regle. Li menm a Leonel yo te konn vin manje espageti yo ansanm isi ak manyòk yo. Yo pa t bay, Preval pa t konn bay peyi a valè. E li pa t gen lespri devan Leonel. Sa fè Leonel te pran tout kòb peyi a, majorite kòb nan peyi, nan èd yo te voye yo, li vin bay isi. E jis pou m fè yon ti kanpe sou sa avèk nou. E Ayisyen k ap travay Sendomeng yo p ap janm gen valè devan Dominiken. Sa k koz sa? Tout Ayisyen ki pitit Leta yo, Ayiti, k ap travay nan gouvènman Ayiti yo, k ap vòlè kòb peyi a, ki yo vin isi, yo ousa pi bèl machin ki nan peyi a, nan Repiblik Dominiken an. Yo mete pi gwo negwòs nan Repiblik Dominiken an, yo achte pi bèl kay yo nan Repiblik Dominiken an. Epi, tout sa Dominiken yo ap fè avèk Ayisyen ki malere k ap travay isi yo, yo apiye yo, yo bay Dominiken yo plis valè. Anpil ladan yo wè la, Martelly, frè Martelly, kouzen Martelly, tout nèg sa yo gen gwo negwòs yo isi. Konprann mwen? Nèg sa yo gen gwo negwòs yo isi. E sou yon seri de nèg k ap achte bèl kay isi la, nan kisa yo travay yo fè kòb sa yo? Nan Leta a, vòlè lajan peyi a vin anrichi Repiblik Dominiken, vin fè byen nan Repiblik Dominiken, epi mete pèp la ap soufri Ayiti. Lè w byen gade, e nou gen Boulos k ap vòlè lajan peyi a, vin isi. Kot Boulos ye? Kay Boulos gen yon bonm gaz la, yon kote ki rele Galindo, tou pre yon zòn ki rele Pelantwen. Toujou sou menm Arroyo Hondo a, nan Repiblik Dominiken an, li gen bonm gaz li, l ap vann gaz. Li gen yon kay. M konnen tout kote nèg sa yo rete. Ou konprann mwen? Se vòlè lajan peyi a vin fè byen isi. Vòlè lajan peyi a vin anrichi Dominiken isi. Epi kite peyi a kraze. Si nou t ap fè Ayiti vre, konnen tout nèg sa yo ki vin isi, k ap achte ou sa bèl machin nan peyi a. Ou sa bèl machin nan peyi a, mete gwo negwòs nan peyi a. Se yo nou t ap boule. Se yo nou t ap boule. Konprann mwen? E yo nou t ap boule paske e nèg sa yo ki met peyi a nan sa l ye a. E nèg sa yo ki kraze peyi a. Nèg sa yo ki boule peyi a, ki seche peyi a, ki souse peyi a. Konprann? Tou kòm Boulos, e pa nèg pou nèg te bare nan Repiblik Dominiken la, kenbe li, mare li, fout li sou kòd. Dayè, anpil Ayisyen p ap pale sa, men yo konnen kote kay Boulos ye nan Repiblik Dominiken an. Yo konnen kote negwòs bonm gaz Boulos ye nan Repiblik Dominiken an. Mwen, se bagay m konnen. Kote kay Boulos ye, m konnen kote negwòs bonm gaz Boulos ye. E gen yon bann majorite Ayisyen k achte kay yo nan Repiblik Dominiken an la a. Yon seri de gwo kay, vòlè lajan peyi a, ki nan chèf Ayiti, vòlè lajan peyi a, vin lwe kay nan Repiblik Dominiken la a, m konnen yo. Bon, mwen menm, m gen yon Ayisyen m rekonèt, k ap travay nan Leta Ayiti. E pa nèg m konn fè fas kare avè l. Men nèg sa a, li gen yon kay li lwe pou yon Dominikèn. L ap peye 30 epik mil pèso chak mwa pou Dominikèn nan, san kòb kouran pa ladan li, san dlo pa ladan li, san manje pa ladan li. Ou konprann mwen? E lè m al mande Dominikèn nan, m al pale a Dominikèn nan, m al chache konnen, misye se yon nèg k ap travay nan Leta Ayiti li ye. Ou konprann? Papa li se nèg k ap travay nan Leta Ayiti. Èske w konprann sa m di w la? Nan menm Arroyo Hondo sa la. Ou konprann? Nan menm Arroyo Hondo a. Sa pase, sa, tout bagay sa yo, nèg sa yo vin ap achte bèl kay yo. Yon bann m rekonèt. Pran lajan peyi a vin achte bèl kay, gwo kay isi. Ou konprann mwen? Lage peyi a nan mizè. Ou konprann? E gen yon Yon Ayisyen m rekonèt ankò. Misye se yon gran chèf Ayiti li ye. Konprann mwen? Misye gen de gwòs li ap vann machin isi. Nèg sa a gen yon fanm ankò m rekonèt ankò. Fanm nan ap rejte misye, yon dominikèn fanm nan ye, fanm nan ap rejte misye, fanm nan pa bezwen misye pou ret nan kay. Paske fanm nan gen, e ak dominiken fanm nan vle rete. Ou konprann mwen? Men, tout lè l ap vin bay fanm nan pil lajan. Bay fanm nan pil lajan epi fanm nan li menm li gen dominikèn li. Dominiken parèy li, li rete, l ap fè vi li. Konprann? Ay nèg sa yo pa swe pou yo fè sa y ap fè a. Yo pa nwi pou yo gate lajan an epi pite pèp la ap soufri Ayiti. Pèp la ap soufri Ayiti, pèp la pa ka manje Ayiti. Pèp la ap mal pase Ayiti. Konprann mwen? Pèp la pa jwenn manje Ayiti. Epi nèg yo pran kòb yo vin anrichi bouda fanm Sendomeng, bouda dominikèn. Ap byen pase, met dominikèn yo nan bèl kay pou y ap byen pase. Ou konprann mwen? Epi Ayisyen ap soufri Ayiti. Ou konprann? Nèg sa yo e nèg pou yo boule. Bon mwen m gon yon ayisyen m rekonèt. M gen anpil tan rekonèt li isi. Fanm dominikèn. Li gen yon fanm dominikèn li gen chak lè li konn vin kay fanm dominikèn nan pote pil lajan bay fanm dominikèn nan. Konprann? Lè l vini li pran pòz li. L ap kale kò li paske li gen lajan. Konprann? Epi, lajan kisa? Lajan peyi a, Ayiti, yo pran yo vin gate isi. Nèg sa yo, se yo menm k ap kraze peyi a. Si Ayisyen t ap revòldike vre, se pou Ayisyen te vin isi, tout malpwòpte sa yo ki vin kraze peyi a, vin pran kòb yo ap pou sa bèl dipèt isi, mete negòs isi, te vin nan Repiblik Dominiken an, fout dife nan negòs Ayisyen sa yo, kenbe yo nan lari a, fout boule machin yo nan lari a, fè yo tounen Ayiti. Al soufri Ayiti paske kòb peyi a yo pran yo vin ap byen pase Ayiti isi. Epi dominiken yo menm pa ban nou valè nou menm malere yo. Ou konprann?